Bonjou, bonswa, sa k ap fèt? Se zanmi pa w Jessica ki antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Mèsi pou ou menm ki te abòne avèk channel la, ki te like, ki te kite yon kòmantè pou mwen. Mèsi pou ou menm ki pral gade videyo a, ki pral abòne avèk channel la, ki pral like, ki pral kite yon kòmantè pou mwen. Kòm nou deja wè tit videyo a, kisa mwen pote pou nou? Mwen pral fè yon ti labouyi nan sans pa m. Kisa mwen m ap gen bezwen? M ap gen bezwen yon ti kawòt m ap mete ladan li, m ap blende. Yon ti bannann, mwen p ap fè anpil. Nou ka wè kanèl, lèt, sik. Nou prale ansanm. Mwen pral montre nou kijan mwen rache li pou m ka blende. Nou pral wè kijan m ap fè li. Guys, se konsa mwen pral mete, gen moun ki mete dlo. Mwen menm mwen chwazi mete lèt senpleman. Mwen mete kanèl, mwen mete sèl ladan, mwen pral mete l bouyi. Apre sa, lè kanèl la kòmanse bouyi ladan, pou m al vide bannann nan avèk kawòt ke m te blende a. Nou prale ansanm, guys, nou pral wè. M pral mete l bouyi. Lè m ap vide lòt bagay yo, m ap montre nou. Kòm nou ka wè, se konsa mwen blende li. Nou wè kijan mwen blende li? Mwen blende li fen, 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 fen. Mwen pral vide li. Lèt la bouyi anpil. Pou kanèl la, nou konnen mwen mete kanèl ladan li. Nou pral wè ansanm. Nou wè kijan lèt la ap bouyi nan kanèl la. Wè. Vwala, nou ka wè kijan labouyi a soti. Se konsa mwen fè labouyi nan sans pa m, pou mwen avèk pitit mwen. Mwen te vle moutre nou kijan mwen menm nan sans pa m mwen fè labouyi. Pa bliye kite yon kòmantè pou mwen, yon like, envite zanmi w, fanmi w, vin abòne channel la, ou p ap regrèt. E pa bliye fè li pou vin di m kijan li te gou pou ou menm. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo.